konstitisyon m parèt, ki se bousòl mwen. E donk, e jodi a m kapab, o se mwen ki poze li. E demand Jovenel lan, m wè se yon demand toutafè banal. E poukisa li banal? Jovenel konnen deja li se yon prezidan diktatoryal. Donk, e manda Jovenel ki bout depi 7 fevriye 2021 ki sot pase a la, li konnen l pa gen lejitimite pou l ap dirije peyi a ankò ansanm avèk gouvèneman defakto l lan. Donk, vi ke jodi a li konnen ameriken yo menm ki se yon gwoup de moun, yon peyi tout e sitirè, donk, e yo menm, se yo menm ki koz Jovenel nan peyi a toujou, paske si jodi a la Ayiti e nan zanmitay, an patnè avèk plizyè lòt peyi etranje, m panse espesyalman OEA. Donk, lè w gade Jovenel k ap fè apèl avèk OEA, e jodi a fò ta poze tèt ou kesyon pou di wi, OEA pwouve jodi a li nan kraze peyi a, li nan kesyon gangsterizasyon e k ap fèt nan peyi a. Jovenel Moïse, apre l fin ame e tout gwoup gang, tout jèn nan geto yo, kote ke li mete, li bay lejitimite, li bay papye, li bay batistè avèk gwoup gang G9 yo, donk pou ede l jere peyi a pou al nan eleksyon, ebyen kounye a, li montre pèp ayisyen an, li pwente peyi e enperyalis ki kenbe l sou pouvwa toujou, ki pa ki Lèzetazini. Ebyen se pa san rezon, donk l ap tann, paske depi n di OEA, nou di Etazini Damerik, donk nou gentan wè se yo menm, e se mesye sa yo ki koz Jovenel ap trennen peyi a nan sa l ye a, kote ke ensekirite tribò babò e kidnaping tribò babò, men sa pa di yo anyen. Olye yo ta vin foure bouch yo pou yo ta di Jovenel non, sa l ap fè a li pa bon, e wè Jovenel se solisite li solisite yo èd pou yo menm pou yo voye ranfò pou vin kontinye. Ranfò Jovenel mande a, fòk nou konprann li byen. Se pa di l di voye yon misyon an Ayiti. Se di l di nèg yo, donk, 87 mil zam ilegal ki nan peyi a, yo pa ase pou nèg yo jwenn mwayen pou yo voye lòt zam toujou pou vin teworize peyi a. Donk, se nan objektif sa mwen menm, mwen konprann ke Jovenel Moïse, donk, li voye mande èd, donk, avèk li pa t ap janm aksepte lèd, èd nan men Larisi. Poukisa? E paske Larisi se yon peyi ki pwòp. Donk, se yon peyi ki respekte lalwa, se yon peyi k ap vanse, yon peyi k ap travay. Donk, Lèzetazini yo menm, donk, e yo menm yo plis fon yon jan, yo kenbe yon gwoup de moun, yo konn yo kapab manipile. Larisi vle fè yon bagay zanmitay. Donk, Lèzetazini yo pa zanmi nou vre. Yo pa zanmi nou. Ebyen, Jovenel pa t ap janm aksepte èd Larisi, paske l konnen vini jodi an, Larisi ap fin fè sa l gen pou l fè an. Donk, yo menm yo pral oblije fouye bouch yo nan bagay Ayiti an, pou yo di Jovenel, si yo met pye yo sou teritwa nasyonal la jodi an, yo pral konseye Jovenel pou l respekte konstitisyon an. E Jovenel, nou konn sa li menm, kesyon konstitisyon sa, li pa nan mache avè l, li pa gen respè pou konstitisyon an. Ebyen, li pa t ap janm aksepte òf Larisi fè l lan. Donk, li montre w, olye l aksepte òf Larisi fè l lan, li menm l al fè demann a Lèzetazini. Se yon fason pou l voye yon mesaj klè bay Lèzetazini, pou l di Lèzetazini, ebyen, kontinye apiye l nan voksal ke l ap fè a, nan sa ke l ap mennen peyi a, paske l konnen Larisi, se paske Larisi santi jan Ayiti ap fonksyone an, jan Ayiti ap mache a, li pa t dwe konsa. Premye repiblik nwa, yon peyi ki fè listwa, yo di non, jodi a yo dwe Ayiti sèvis. Ebyen, Ameriken yo menm menm nan, donk, ki gen enterè yo nan jan peyi a ap fonksyone an, nan ensekirite a yo menm, e Jovenel Moïse, kòm se li menm ki mèt ensekirite an ak tout Jouthe, PM defakto Joseph Jouthe, ki se bon zanmi, boul grenn, patnè bandi yo, ebyen, yo met tèt yo ansanm, yo di ann refize Larisi, ann aranje nou pou n mande èd a Lèzetazini, e konsa, Lèzetazini ap wè nou fèk kare vle ranpe dèyè yo, nou fèk kare vle mache avè yo pou n reponn ak sa yo mande nou, paske depi Lèzetazini yo enpoze yon bagay, se dakò. Depi ke yo dakò l, y ap mache avè w. Ebyen, se pou sa, donk, yo rejte demann òf Larisi an, yo menm pou y al solisite demann, pou y al solisite òf nan men Lèzetazini, yon fason pou Lèzetazini konprann, wè ke Jovenel Moïse avè yo, gouvèneman defakto a, kwè nan yo, yo vle mache. M te di l deja, m poko ka swete paran ou frè polisye m yo kondoleyans, e m pa fè l, e n ap wè m pa fè l atravè rezo sosyo tou. Gon grenn bagay ki fè m poko ka fè l. M ap tann frè polisye m yo pou yo rantre nan yo menm, pou yo rantre nan bon sans yo, pou yo di kò polisye yo pa gen dwa rete anba. Lè ke nèg yo rejwenn kò polisye yo, mwen konnen polisye sa yo pral jwenn yon antèman nasyonal, yon antèman nòb. Ebyen, lè sa a, m ap pran telefòn mwen, m ap pase nan medya pou m ap fè nòt sòti atravè papa ki se Patriyòt Aktif pou Ayiti, pou m swete paran sa yo kouraj e kòdoleyans. Men toutotan ke enstitisyon polisyè lan, malgre politizasyon l lan, gwoup polisye volontè yo, polisye ki gen brenn, polisye ki vle al dèyè kò frè yo a, donk m ap tann yo fin fè sa. Dèke yo menm yo fin aranje yo pou yo jwenn, egzije e gouvèneman an plas la ak tout wo kòmandman e politize an, pou yo aranje yo jwenn kò polisye yo, pou yo ba yo antèman nòb, lè ke yo fin jwenn kò a, lè sa mwen menm, m ap di, m ap gen tan, m ap kapab swete paran yo kòdoleyans. E bò kote pa SPNH li menm, yo kòmanse fè travay lan, anpil toune medyatik fèt, kote ke y ap egzije Leta ayisyen wo kòmandman pou yo aranje yo, donk pou wè kòman yo kapab mennen yon operasyon oubyen bani kesyon banditism lan e gangsterizasyon nan peyi an. E n ap pwofite lanse mesaj sa a bay komite santral SPNH 17, ikonpri Synapoha a. Yo gen pou devwa pou yo mete tèt yo ansanm, paske se nan enterè polisye yo pou yo batay. Paske gwoup polisye ki viktim nan simagri k t al fèt anba la, ke wo kòmandman an ak mesye Joseph Jouthe voye al sakrifye anba, donk fòk mesye yo aranje yo pou sa repare e fòk tout moun ki konplis, konplisite an kòmanse depi bò kote IG Carl Henry, pase pran DDO, ikonpri DG PNH la, ki montre iresponsablite l, kote ke li pa t menm panse pou l te di, malgre gen de polisye ki te pote yo volontè pou t al pote konkou pou al dèyè kò polisye yo, men li pa t aksepte bay lòd pou sa fèt. Se pa renmen l renmen polisye yo ke l pa bay lòd. Paske konn imajine w si gon kote gen 500 a 600, 700 polisye ki pote yo volontè ki di yo prè pou yo al batay anba, pou yo al dèyè kò polisye yo, m si sèten yo te kab jwenn solisyon. Sèlman, m te toujou di l menm nan gouvèneman antesedan yo, e toutotan ke wo kòmandman lapolis lan, direktè lapolis lan, se prezidan k ap chwazi l, wo kòmandman ap toujou politize. E paske lè prezidan fin chwazi yon direktè jeneral pou lapolis lan, ebyen premye minis ke l chwazi a, se li menm li mete pou kwafe CSPN nan ki se Conseil Supérieur de la Police Nationale d'Haïti. Donk, Konsèy Siperyè Polis lan, CSPN nan, li pa t sipoze kwafe pa premye minis lan. Paske depi ke prezidan fin chwazi DG, direktè jeneral lan, li gentan sou lòd prezidan. Ò, ou gon premye minis ki apre prezidan, se li menm ki pral, ki kwafe CSPN nan. Ebyen, nou te di olye ke se premye minis lan ki kwafe CSPN nan, CSPN ta sipoze dirije oubyen gon prezide pa direktè aktyèl PNH lan, e ta sipoze genyen omwen 2 a 3 ansyen direktè ki fè pati de CSPN nan, ikonpri IGC. Ebyen, lè sa n ap gen yon CSPN ki fò, ki ka bay randman. Men toutotan ke se prezidan k ap chwazi direktè e nou gen yon premye minis ki sou tèt direktè lapolis la avèk yon minis jistis, ebyen, l ap toujou konsa. Donk, pou sa fèt, se mesye palmantè yo, lè depite, lè senatè, donk, k ap lejifye, k ap pwopoze lwa. Donk, se yo menm ki pou fon jan pou dekante lapolis lan, donk, mande pou abreje, pou pase men nan lwa ki bay nesans ak enstitisyon polisyè lan, yon fason pou n di, pou direktè lapolis lan pa gen dwa chwazi pa prezidan ankò. Paske toutotan ke se prezidan k ap chwazi direktè lapolis, l ap toujou politize paske travay prezidan l ap vin fè. Donk, nou menm polisye yo, sendika jodi a ki anndan lapolis, sendika yo ki anndan lapolis lan, yo gen pou devwa menm jan mwen menm mwen te kòmanse fè l la, e SPNH 17 ap kontinye fè l, se kontinye batay pou depolitize lapolis la, poukwa pa retire l anba titèl premye minis lan, ni ministè lajistis ki koz jodi a nou pa janm ka bay randman nan tout operasyon paske se travay politik y ap fè yo fè.